mèsi prezidan Martelly. Li pa t yon swete pou peyi a. Ou te swete yon Ayiti meyè, kote tout moun renmen moun. Ou te kwè nan devlopman peyi a. Men malerezman se konsa yo fè bagay la fini. Konspirasyon an te anpil. Men pa panse ou sòti pa la petite porte. Ou sòti pa la grande porte, une fois de plus. Ou fè prèv de matirite politik ou paske ou sove peyi sa a. Ou fè prèv ou se yon demokrat. Yo fè tout bagay. Yo konspire kont ou. Paske anti-pèp yo pa t kwè nan devlopman. Pandan yo t ap radote, ou te kontinye ap travay. Tout fan yo, tout patizan yo, n ap di yo nou p ap janm bliye w. Paske nou te kwè nan devlopman peyi nou. E ou te kwè nan devlopman peyi w. Ou te kwè Ayiti ka chanje. Paske te gen anpil minis ki te kwè nan devlopman tou. Ki te travay darachpye. Tankou Stéphanie Vilbrun, minis travo piblik la, e tan dòt lòt moun. Sa fè m mal lè m wè w ap kriye. E si w kriye, li ka ou poze yon kalmasyon, w panse se regrèt ou regrèt pouvwa. Se paske ou lage pouvwa nan men yon dalaganman ki pa kwè nan devlopman, men ki kwè nan enterè yo. Paske chak te gen opozisyon, chak te gen yon tranzisyon nan men yo, yo ka vin souse manmèl la. Tout fan Facebook yo, tout moun ki kwè nan devlopman yo, ann sipòte Martelly. Martelly ou pa ka ale, w ap vin nan lit la pou n goumen avè yo, e n ap goumen avè yo, paske nou kwè nan Ayiti meyè, malgre tout sa yo repwoche w. N ap rann ou omaj, nou tout, fan Facebook, moun ki kwè nan peyi a, moun ki kwè nan devlopman peyi a, ann di Prezidan Martelly, mèsi, mèsi. Okontrè, kriye nou pa feblès, men se fòs li ye pou nou. M pa t janm kwè nan ou. E si se pou mwen, m pa t ap janm vote w. Men m fin pa rann kont, ou se yon nèg ki renmen peyi w. E ou renmen peyi w anpil. Paske ou te toujou montre a la otè. Ou te fè konsesyon, ou pa janm regrèt fè konsesyon. Jiska la dènyè minit, ou fè konsesyon. Gon dal detraktè. E m ba w garanti, si se Aristide, si gouvènman Lavalas la manje tout, men jounen jodi a, men se Lavalas k ap fè moun lalwa, k ap fè moun laleson. Nou renmen w. Pa pou kont ou. Ale nan peyi, al teke fanmi w. Sa fè m mal, m ap tande nan news ou di they force you to make a deal. Men w te met deal la pou peyi a. Paske m konnen w renmen Ayiti anpil. Avèk anpil minis ki te travay darachpye pou travay, pou te rann travay la posib. Mèsi. Tout fan Facebook yo, ann di prezidan an mèsi. Tout moun ki te kwè nan devlopman Ayiti yo, ann di prezidan an mèsi. Tout moun ki M pa konn wè w. M te konn wè w. E m pa t vote w. Men, m aprann de kou ou gen anpil matirite politik, ou gen anpil kouraj. Paske pandan 4 an, konspiratè yo, sektè prive, rnddh, tant d'autres, laprès, konplo a anpil, men w te lite. Ou te toujou di, y ap radote, ou menm w ap travay. Mèsi, nou p ap bliye w. Nou p ap janm bliye w. Nou p ap janm bliye w. Lit la fèk kòmanse. Paske n pa kwè nan demagòg sa yo, nou p ap sèvi ak demagòg sa yo ankò. Nou pa kwè ladan yo. Ann nou tout rann prezidan yon dènye omaj. Ann rann yon dènye omaj paske l fè prèv de yon vrè demokrat. Paske nou p ap touye w. Ou p ap jwenn yon son pil fatra. Paske n pa kwè nan sa. Nou kwè nan moun. Nou p ap fè demagoji. Nou kontinye kwè nan moun. E priyorite nou se Ayiti. Mèsi Prezidan Martelly. Bye bye. Bòn chans, bòn chans, bòn chans. E nou tout renmen w. Ayiti renmen w, menm lè detraktè yo te anpil. Bye bye. Nous deux, merci.